J-Vix se pa kòridò. Si w fè jodi sa w fè jodi, demen w ap peye. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen, se fason pou jere. Aprè taks la, si w pa t kòrèk, mèt ou korije. Sa pa gen lontan, m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vi li, saji de MK. Plede kouche tout fi nan zòn nan l ap bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou, se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li, l al tonbe on kote ke l pa t vle antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa, fi an rele l, li di l pral anfante. Misye te sèmante sou vi l, li p ap aksepte. Malchans pou li, l pa t konn si papa tifi an pa t jwe. Yo vin ba l 2 M, swa pou l mouri oubyen pou l marye. Ou konn lavi pa vann nan mache, l oblije aksepte. Men depi lè a l nan relasyon, l pa ka libere. Kounya lavi chanje, men domaj li gentan twò ta. Li pa konn sa l ta bay pou l efase kochma sa. Kounya antre li se tèmine. Paske de pye l mare, kounya l ap viv. M twò byen pèmèt. Wè, wè pa janm fè sa w fè a, tande. Pa janm fè sa w fè a ankò. Gade eta l. Epi fout mouri la. Epi mouri. Grimas. Ey, kanpe w la pou mwen. Se kote w m ta prale la, mesye sa. Bon, tann mwen. Kisa w mande m pou mwen menm pou m ba ou pou w ka ban m lajan m nan? Madanm, ban m di w, m te gentan pale avè w deja, m te di w mèt ale, m ap jere sa. Ou te ban m pawòl sa deja wi. M ale w di m ale, w a retounen, vin nan pita. M ale m tounen ankò, ou di m menm koze a. Ou wè jodi a la m p ap deplase pou w pa ban m lajan. Ban m di w bagay madanm, sa w mèt kwè m. Ou wè s on wout m sot fè la, wout gason. Ou wè m gon kòb k ap tonbe avan jounen an fini la, m ap jere w. M ap jere w. Ou wè pawòl sa m p ap pran l nan men w jodi a. M p ap pran l paske e pa dat ou achte nan men m ti komès la fin kraze m pa ka al reachte ankò. Jodi a ban m lajan m. Gason pa dwe pou gen nen frèt konsa. Se chyen manje atè 110 mès ou ye. Ban m lajan m. Talè, konbyen kòb m dwe w madanm? Ou achte pou plis ke 500 dola nan men m. Ay fout. Enben oke, ban m di w madanm, ou wè jan m di w la s on wout gason m sot fè la, ou wè bagay sa m sot fè a, li si! Kòb la ap tonbe. Ou wè m ap ba w doub fwa kòb ou a. Ou mèt ale. W ap ban m doub fwa kòb la? Wi, m ap ba w tout. Oh, bon m di w. Eben se gwo koze. Ou wè mwen menm, pawòl sa m p ap pran l nan men w youn, epi se kote madanm ou m prale la pou m al pale sa w sot fè m nan. Non, ou pa bezwen al kot madanm mwen, m di w m ap jere w. Oh oh! Eben gade pou w wè. W ap tann mwen lakay ou. Madanm, vin pale w. Gèt mesye, fanm sa vin pou mwen pou bon wi menn. Prè moun mwen k pa gen konprann wi. Gèt mesye m pa ka al lakay la non, si m al lakay la m pap ka al pran desepsyon sa menn. Shit man, sa m ta fè la? M al fè yon ti repoze m ale a tande menn. Gade eta salopri a, mouri pou fout mouri. Jolie. Jolie wi, mwen pale avè w vin fè figi w di sou mwen. Sa k genyen cheri? Nou pa t sipoze pati kite timoun yo nan kay la non. Kòman n pa t sipoze pati kite yo nan kay la? Imajine w se nou yo genyen, si kay yo bout yo pa ka peye kay ou wè se lakay nou yo vini, ou pa ka vire ou kite yo nan kay la san nou pa eskize yo, yo pa konn ki kote nou fè. Ou kontinye ap defann MK toujou. Ou kontinye ap defann MK aprè kout pye l fin fout mwen bò tèt la. Ou kontinye ap defann li, pa vre? Ban m di w yon bagay Joly, si w te nan travay, ou ta, e vye kabann sa, se fanmi m ki te ban mwen l lè m t ap vin jwenn ou. Si w te nan travay pou m t achte yon lòt kabann, ou konnen sa t ap rive w? Se bèl flannè, ou kwè nan bèl flannè, mete ti chemiz, pouse vant devan, se nan sa w kwè. Ebyen, si te gen de kabann anndan, w panse sa t ap rive w? Kounye a, si fanmi m yo pa t fè vye kay sa pou mwen Joly, sa k t ap rive menm? Cheri, Anabèl marye, Anabèl pa sou kont nou ankò. Dayè ou wè m pa t menm vle resevwa l menm. Depi w marye timoun nan li pa sou kont ou. Oke? Kiyès te fòse Ana marye? Mwen menm oswa ou menm? M kwè ou te gen foli maryaj, mache prete kòb trankil. Kounye a, ou pa wè e mizè m pase anvan m resi lage w nan prizon, mwen k remèt kòb la ankò? Wi, ou pase mizè vre. Nèg sa, nèg sa m te wè a, ou pase mizè vre. Wi, e Li danse sou ou tou pou kòb sa. Pa vin repete m bagay sa la ankò non, Angel. Pa vin repete m bagay sa la ankò. Dayè m kay patnè m nan la menm, se de twa jou nèg la ban m fè la, m pa ka vin nan fè diskisyon lakay li. Oh eskize m kay patnè w la, m panse e kay ou redi fè w ap pale fò konsa ladann wi. Nou menm jèn gason tann Ou wè jan nou alèz la, kiyès k ap vin deranje nou la? Kòmsi e lè w ap rete joli, la w fè tout letan tout letènite w? Èske se la w ap rete sanwont? Kay patnè w la, moun nan lè w fèk parèt li ba w bèl dan, aprè de twa jou li p ap di w mete w deyò la? E ou k te di patnè, e ou k te di ede patnè w sa fè kay sa? Gade Nani k antre la, l gentan touye yon gaz pou nou. Ou jwenn pen, ou jwenn fig pou manje. E ou k te grangou men m pa t grangou non. Nèg ki p ap travay tan ou manje anpil. Ou wè si w t ap travay ou pa t ap gen tan pou w ta manje. Paske w t ap pran sant kòb la, w t ap pran sant manje souvan, nèf ou t ap plen, nèf ou poko plen wi. Pale Joli, pale. Sa w gen la? Angel, e pa vomi w ap vomi la? Oh, m pa konprann sa k ap fèt la. Angel! Oh. Se pa MK? Bonsoir. MK. Bonsoir. Ou rekonèt Gina? Wi, m konn Gina. Poukisa w poze m kesyon sa? Ou alèz la, m ka fè yon ti chita? Alèz. Ok. Ou rekonèt Gina? Wi, Gina se fanm mwen Gina te ye. Mwen ak Gina nou kite. So, moman sa yo, m wè ti fi sa tounen yon pèsekisyon nan kò m wi. Tout kote m pase m wè l la. Okontrè avè Jina rale zam sou mwen, Jina di w l ap fann tèt mwen si m pa pran responsablite m. Responsablite kisa? Non, Jina te ansent pou mwen menn. Jina te ansent pou mwen. M te ba l 1000 goud, m di jete timoun nan. Li te di m wi. Kon yon sèl kou m wè l tounen, m tande yon sèl kesyon wi l gon timoun pou mwen, sesi sela. Pa okipe Jina tande. Jina e presyon l ap ba w. Jina pa ka fè w anyen. Kòman sa? Okontrè timoun nan se nan men m li te ye Sendomeng. Sa vle di pitit la e pou mwen li vre? Non, timoun nan pa pou ou. Papa timoun nan vin chèche l nan men m. Tout sa l ap fè yo la se pou l ka abize w, pou l ka fè w soufri. Donk li pa bezwen w, se lajan w li bezwen. Sa, ou sur de sa w di a? Wè mwen, m pa konn si l konn pale w de mwen, m se Jessie. Jessie? Ou poko janm tande l ap pale de mwen? Non, m pa tande. Se mwen k marenn timoun nan. Ou k marenn timoun nan? Ya. Timoun nan pa pou ou. Ah bon? Jina ba w presyon pou w ka okipe l, pou w ka fè sesi, pou w ka fè sela. Donk. Kounye a ou menm, ki enterè w gen pou w di m sa? M panse ke w te ka ti frè m oubyen yon kouzen, yon fanmi, donk. M avize w de sa. Ou menm w a pran tèt ou, w a konn kisa manzè ap fè, manzè se presyon l ap ba w, li pa ka fè w anyen. M pap ba w manti, bagay sa tèlman domine m menn. Tout kote m pase menn m ap panse a bagay sa. Lapès vre wi. Mèsi anpil so, ou konnen m pa gen anpil kòb pou m ta ba ou. Non, pa enkyete w, m pa fè sa pou kòb. Donk, mwen jis te vle di w sa pou w pa pran presyon m yo. Enben ok, mèsi anpil wi. Enben ok, kòm se anvan m ta prale, m ale. Dakò. Men, Jina gen foug. Angel, Wè kèt ou gen la? Vomi. Kòman w ap vomi an? Sa w manje k deranje w? M santi m pa byen. Kòman w pa byen an? Sa k genyen menm? Kisa w manje k deranje w? E pa deranje m deranje non. Sa w genyen? M ansent. Kote w jwenn avèk bagay sa ou ansent? Ou annik ap vomi la. M pa konn se pa gaz ki moute anba kè w kounya la ou ansent. Kote w jwenn bagay sa? Mwen tout devan rad mwen mouye a dlo. Dlo vomi. Al ye la? Men Joly, si m di w m ansent, ou pa ka move, mwen k konn kò m. M santi w ti bagay. Gade, ou wè bagay ansent lan, pa pale l avè m menm. M santi w ti bagay ap bat anba kè m wi Joly. Gaz k ap bat anba kè w. Bon, plizyè fwa lè n ap fè ti bagay epi timoun yo ap plede frape pòt la, MK ap antre sou nou. Ou pa wè plizyè fwa nou sote, ou pa konnen depi yon moun fè nou sote, m ap ansent. Gade, ou konn sa k pase? Bagay ansent sa, retire l nan tèt ou. Epi gade, ou wè, tonnè boule m, ou wè si se ta yon bagay konsa vre, Avèk MK m ap annafè. Paske plizyè fwa m ap fonksyone ansanm avè w anndan, MK ap plede ouvè rido a sou nou. Fè moun sote menn. Pandan 2 fwa m ap fonksyone avè w, MK ouvè rido a voup! M sote. Si w wè w ta ansent, gade, tonnè boule m m ap annafè a MK. Ebyen sa m pral fè kounya avèk pitit sa? Cheri, ou poko fè tès. M ap fè pitit la, m ap fè l. Règ ou vini? E mwa edmi m gen depi m pa wè. Ah cheri, gen dwa se anemi an k ap fatige w. Cheri, fò m fè ti pitit la, ou wè pitit la, l ap wouj e nwa. Poze w. L ap pran koulè m, l ap pran koulè w. Poze w. Ti gason wi, Cheri, se anemi an. Cheri, ou konn sa k pase? Ou pa ta renmen gen ti gason? Ou konn sa k pase cheri? E bwa w pa jwenn pou mwa sa k fè règ la pa vini. Vini m al ba w bwa cheri. Vini m al ba w bwa. Ah Jina gen foug. An pou Jina gwòs pou yon vakabon kounya poul vin lage pitit la nan kòlèt mwen. Se mwen se li tou. Map tann poul vin rale zam sou mwen ankò pou wè si m pap eklate la tout zam li yo. E wèl wèm li pa konnen m wi. Bon. Bagay vre, bay bagay lanmò a m tou retire l nan tèt mwen. M pa pè l ankò. M pa pè l ankò. Oh oh. Adamo! Mèt trankil. Sa k gen la menm? A pa nou gason m. Monchè, si m di w sa m sot wè anba a la, w ap di m manti. Boko vini e sou zen w kanpe. Poze w trankil. Baz, èske w konn Sisi? On ti machann ki gen yon boutik bagay sa yo. L ap vann, li vann anpil bagay ladan l. M pa raple m non. Ok, ou pa raple w, ok, pa gen pwoblèm. Li bò lakay mwen an frè. Yon ti tan! Ti dam bò lakay ou a? Wi. Oh. Chak m al mande l achte kredi, li pa vle. Sa k pase? Mwen m pa konn sa k pase. Ou te ka tounen demen monchè. Chak yon lè kredi. Ou konn endividi yo bay pou MK a? MK wi, sa k pase? MK renmen avè l? Tande men mwen k ap ba w pawòl. Ban m zen w, m cho. MK annik parèt nan boutik lan, l mande achte kredi, li blip, li vide kredi sou MK. Paske genlè paske MK pi bo gason pase m nan men. Pa konnen non, nèg yo di yo nèg sa yo ye. Sa w konnen k vin pase? Sa k pase? MK peye l. MK pa ka peye. Men kaka. Kounye a la, pandan m ap vin la, m kwaze li menm k ap bay MK djiyad. Li di l pral pale madanm MK pou MK bay sa yo. Oh oh! M pa t janm panse manzè te move konsa. Li bap li kenbe MK nan kòlèt. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Kalòt fè ma. Men kaka. Kalòt! Monchè! E gade m gade m. Ey, ey, gade Ki kaka misye ap fè m? E se yon papa. Non monchè, montre m ap montre w. Sa ou jwe, staj w ap vin fè sou mwen. Pa fè m kaka sa monchè men, gad yon teyat men. Kounya la m kouri antre nan mitan yo. Non papa, yo. Pandan m antre nan mitan yo, m ap separe bagay sa yo, manzè fout m yon kalòt. M manke tonbe wi menn. Ki bò l ba w kalòt la? Isi oubyen isi? Monchè li ban m kalòt lan la. Oh, m tande vlèch! Ban mwen. M tande vlèch! Kounya la baz, m tèlman pantan, m vole sou manzè. Woy, m fout li kalòt. M ba l kalòt. Kounya la gen moun ki t ap asiste bagay sa yo, ou konnen fi. Manzè pa soud? Monchè m pa konnen. Kounya yo vin pran pou li bagay sa yo epi m just poze. Kounya la, kijan ou konnen bagay la fini menm? Sa k pase banm M ka antre, m ka kenbe piti. Yo, pran poze w wi, pran poze w, m dwe l vre. Bon raje menn. Se ou genlè te manje vyann lyon menn. E pa fòt mwen menn. Li ban m yon kalòt, kalòt la fè m mal pou jis kounya wi menn. Men, m ka pran kou. Yo, trankil. Wè m ap di w sa menn. E gason e papa. Gade, wè, Daniel pa janm reponn apèl lan. Bon, kisa m konnen m pral fè la? Nan ki pwoblèm Daniel lage m la? Fi an vini la, li di m konsa ke depi l rankontre avèk Daniel, se swa youn tiye lòt oubyen lapolis pran yo. Kounye a, kisa pou m panse la? Many wi, li pa reponn apèl lan toujou. Bon, kisa m pral fè? Sa m konnen m pral fè la a? Wè li, ban m di w. Wè sa m di w la, w ap pran mo sa sèlman, gason. Ou make l nan plafon kay ou menn. A vle di nenpòt lè w al kouche, w ap annik gade l wè se gason w ye. Kòmsi gen de bagay menn, se gason w ye menn. Wè, lòt ane w ka gen règ ou papa. Sa misye ap di la? M pale w m di w lòt ane w ka gen règ ou. An, m vin rakonte w yon bagay m viv. Kèt mesye. M pa konnen, m pa, oh, m pa janm di w pa viv li non menn. M pa ka di w bat tifi sa menn. Ou bat tifi a men tann manda. Kounya men fi an vini la li dim konsa ke depil rankontre a Daniel se swa ke youn tiye lòt oubyen lapolis pranl bon nan kisa Daniel metem la kisam konnen m pral fè kotem pral chèche. Chérie. Pa ooh Daniel pa pwoche sou mwen pa menm pa manyenm Daniel. Kèt, sa w pale anpil konsa chérie? Daniel nan kisa w ye dim dim nan kisa w ye. Sa w pale anpil nan kisa m ye nan kisa w konnen m ye chérie? Daniel, m ap viv nan kay la avè w, m vin pa konn kiyès ou ye. Pale m. Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Daniel, gon fi ki sot vini la ki di m konsa ke Depi l rankontre avè w Daniel, se swa ke youn tiye lòt oubyen se lapolis ki pran youn nan nou, m pa konnen Daniel, di m kiyès ou ye, sa k ap pase? Ki fi sa? Ki fi sa? Daniel, se ou pou m ta mande ki fi sa. Ki wòtè? Dekri l ban mwen ki wòtè? Sa m kenbe pou ou la, kiyès mwen ye? Ki koulè l cheri? Mwen di m on fi cheri, kèk moun fou k ap mache nan lari a ki antre la. Daniel, nan kisa w ye? Paske m pa ka konprann sa k ap pase a, eksplike m Daniel. Ou kite moun fou ap antre la? Non monchè, wap arete monchè. Bon li bat mwen tou. Li ban m on kalòt wi men. Wè lè polis ap bat ou. Pa di, menm kote ou wè m la fè tankou ou pa konnen m menm. Lakay ou m pral kache menm. Sa gen? Abri pwovizwa lakay mwen ye. Pa fè m sa papa. Monte wè la papa. M kòmanse bò di sa chanje. Ki tenten w ap fè la menm? Talè. Wè li, wè koze sa menn. Tanke w pa ta konnen l fè ki. M ta pito ale sou tèt cha yo trankil pou m fè anons la pase m di se ou ki te bat tifi a. Yo, wè si w gen malè, w al pale bagay sa, m ka tou antere w wi menn. Men gade, e ki antere m? Mwen e fi m ap jwe la. Men ou konn sa m renmen? M pa nan tenten avèk nèg non frè. On vès nwa pou antere m tande. M tou pa la. Kote kote nouvèl ou ban mwen? Kote m sot la menn, bagay si m rete bò kote w la m ka fout w on kalòt tou menn. Oh! Sa ki l gentan move konsa e? Oh! Men kaka, sa ki gentan tounen Rambo sou mwen? Pa kitem papa. Cheri ou wè lè jou m pa la, ou kite moun fou antre anndan kay mwen an. Kay m ap redi peyi a, franchman w ap jwenn avè m. Ki bagay moun fou sa w ap vin pale m nan la? Dayè bay mwen pou ki rezon ou fache sou mwen konsa? E ou k pou di m nan kisa w ye nan lari an? E pa mwen menm. On moun antre la, M pa konprann ou menm. M mande w otèl ou di ou pa konnen. M mande w ki koulè moun nan ou di m ou pa konnen. Kounye a la w vin pale anpil nan tèt mwen la. E sa w mete m fè nan kay lan pou ou lè w soti an? Wè cheri, m p ap sèmante. Wè le jou moun antre la w ap jwenn avè m. Wè m di w sa. Franchman, w ap jwenn avè m. Cheri, kite m anba. Men, Daniel! Daniel, se jis yon pòt ki frape. Poukisa w oblije ap kase an, Daniel? Cheri, ou pale twòp cheri a gade kiyès. Epi Daniel ou nan vòlè, di m kisa pou m fè non Daniel. Daniel nan kisa w lage m la Daniel, di m nan kisa w lage m la menm. Sa fè m rayi fanm. M rayi fanm wi men se cheri a gade kiyès. Kiyès sa? Se Fashion. Zanmi w lan tande Daniel, zanmi w lan, mwen gentan vin pran w wap di m si w nan vòlè tande. Kote Daniel, kote Daniel, kote Daniel? Yo. Sa kap fèt menn? Yo Daniel nan kisa w lage kòw la menn? Yo sa w vin pale anpil la menn? Kisa Yo men menm mwen lapolis vin lakay la menn yo vin mande m pou ou, m pa konn kisa w fè, gon dam m tande ki pote plent pou ou menn. Sa nan kisa w ye menn? Sa w di m la? Ya menn! Shit menn! Sak pase konsa menn? Pale avèm non menn. Yo dam se yon moun fou li ye, wè sa m tap di w la? Ki bagay dam moun fou sa brother? Ou pran moun fou wap kite antre andan. Yo konn sa sa m te ka di w frè m? Shit! Pou bagay sa pa tèlman grav pou ou, sèl sa m te ka di w, al Ayiti tande papa. Sa w di m la? Al Ayiti. Petèt lè w fè kèlke tan Ayiti, lè w retounen, fi sa ka bliye bagay sa. E nouvèl la m te pot pou ou pa paske polis vin lakay mwen menm, se zanmi m ou ye m pot nouvèl la pou ou oke. Pitit gason m, sa w genyen? Ay, pèsonaj, monchè. Pa di m se bagay papa w la non. Bagay papa sa la, m gon grangou k ap domine m la wi menn. Tèlman grangou menn, depi yè m pa manje non. Tonnè kraze m. Menm plan m pa ka fè. Gade pitit gason m. Ret tann mwen la m ap vini. Anben oke, m ap tann ou pèsonaj. Tann mwen la m ap vini. Anben oke. Pa fè wonn pòt non. Non m la wi. Ret la. Nan 5 minit m sou ou. Wi m la. Mwen tann mwen la. Sèl sa m te ka di w papa, al Ayiti. Paske si w pa, si w rete la, dam nan pot plent pou ou papa, sinon y ap depòte w. Sèl sa m te ka di w. Ok, mèsi frè m. Anben ok papa. Mèsi zanmi m. Anben ok. Cheri ap prepare mak la. Aman, mezanmi Fashion di m nan kisa Daniel. Fè sa pou li ede Daniel di m nan kisa w ye. Daniel di m nan kisa w ye. Cheri ap prepare malèt la. W ap vin di m nan kisa m ye, ap prepare malèt la. Jenòm. Oh! Pou mwen? Tout se pou ou. Manje avè m non. Bon, ou mèt manje, m gentan sot manje deja. Pèsonaj. Menm nan grangou la. Pa bezwen enkyete w. Ou mèt distrè w. Bon, yon nèg tankou m pa sipoze ap pede rele w pèsonaj. Ki non w menm? Bon, A vrè di, ou mèt rele m pitit lòm nan. Kòman pitit lòm nan? Hum? Depi w rele m konsa, m satisfè. Ou pa bezwen enkyete w tou, ou te ka ti frè m, ou te ka yon moun nan fanmi m. Yo met pwèl yo ladan. Ou te ka youn nan fanmi m, ou te ka yon ti frè m, ou te ka pitit mwen tou. Ki bòy pwazon gen nan manje a non? Ou pa bezwen enkyete w mwen di w. Ou pa bezwen enkyete w. Mwen gade w kòm pitit mwen, m gade w kòm frè, sè, e si just menm m te ka menm tonton w, m te ka menm papa w. Tout pou ou. On bon moun ou ye. Men zafè m di, lè m jwenn papa m, nou gen pou n bèl. Wi, n ap bèl, n ap bèl. Nan soufrans mwen, se ou mwen. N ap bèl. Gaz gentan anvayi m. Gaz gentan anvayi m. An palan de sa, ou pa gen pitit? E, bon, A vrè di m pa konn si m gen, si m pa gen, m poko konnen. Humm. Nan moun Pòtoprens ou ye men an pwovens ou sòti? Wi, an pwovens, an pwovens m sòti. E an pwovens nan zòn nan nò. Nan nò. Antouka, gad gentan anvayi m, m pral sere sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Pou m ka mouton m ap tounen m ap kite telefòn nan. Bon pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tande? M ap kite telefòn nan. M ap kouri al depoze sa lakay. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Paske gaz gentan anvayi m. M ap tann ou. Fè pridan. Wi. Wi. Ana? Ana? Kòman isi a pa gen moun? Ah mesye, sa k pase menm? Sa k pase? Sa w genyen menm? Ana? Ana? Ey, m pa konprann sa k gen la. Oh! Sa m wè la? Ey, talè, endividi, sa w vin fè la? M pa konprann sa misye vin. Ana? Ana, cheri, cheri. Talè, sa w fè madanm mwen la menn? Bon sa m fè l la? Menm kòman l fè l ap bay san epi l atè a? Kon sa m vin wè l la? An, kounya lè w te di w te gen plan mwen e te vre? Talè, ban m rele polis. Gad on tenten. An, w ap soti la tou vivan? W ap gentan konnen. Yo, sa w fè madanm mwen la menn? Sa w fè l la? Sa w fè l la menn? Ou p ap di m? Talè, ou pral on bagay. Ou jwenn li konsa la? Kòman ou jwenn li konsa? Ou jwenn li konsa? Cheri, bebe. A ou panse m te ka fè madanm ou mal menn? Oh, bon w te gen plan pou li, ou pa te ka fè l mal? Ki plan m te gen pou li sa? Enjenyè m ye? Cheri, enspektè, wi m gon ijans lakay mwen la, èske w ka rive kote m kounya la? E bon endividi m jwenn la ki touye madanm mwen ban mwen, cheri. Kay Joli an, depi w tande kay Joli an, yon kay ki popilè li, ou mèt vini. Enben oke, m ap tann ou. Baz, èske w p ap di m sa w fè l la? Mwen vin jwenn li konsa, m di w deja. Kòman w jwenn li konsa? Talè w pral gentan konn sa k pral rive w la. Oh! Oh! Gade eta pitit mwen an, Bondye. Gade eta pitit mwen. Kounye a l ap gade m nan zye, m ap gade l nan zye, m pa ka di si e mwen ki papa l. M pa ka di si e mwen ki papa l non, Bondye. Gad nan mizè pitit mwen an ye. Depi yè l pa manje, depi yè. Jodi a fè 2 jou depi l pa manje. Gade ti bouch li nan manje a. Gade l. Ti bouch li gou, l te ka pran, l te ka frape, men l pa jwenn. Men nan ka sa m pa ka di si e mwen ki papa l, m pa ka di sa. Pase jwèt la ap mal vire, m poko ka di l sa, m poko ka di l sa. Bondye men mwen pitit mwen an wi nan lari a l ye wi. M te ka fè jès avè l, omwen m gen ti aktivite nan men m ka fè jès avè l men m pa ka fè l konsa non. Si m ap fè l souvan l ap sispèk yon bagay e si l sispèk li ka pa bon pou mwen m poko ka di l. Bondye kreye yon fason pou mwen non, kreye yon fason pou mwen non, pou pitit mwen konn se mwen ki papa l. Pou sa m gen m pataje avè l. Pou nou pataje ansanm, pou n ap viv tankou papa pitit. Pou lè fèt mwen l ban m kado, lè fèt li m ba l kado. Gad eta pitit mwen an Bondye. Epi chak tan m wè l yon sèl rad wi Bondye, yon sèl rad li pa janm chanje rad. E lave m metan m. Bondye lave m metan m ki sou pitit mwen an, lave m metan m. M vle l bèl, m vle nou bèl, m vle mwen menm a pitit mwen an nou bèl. Menm jan m bèl la la pou l bèl tou. Cheri, leve non cheri. Enspektè, fò ede m non enspektè. Enspektè, m poko enspektè. Sa gen atè a la? Apa kriminèl sa m vin la ki jwenn, m jwenn li touye madanm mwen ban mwen. Chèf la m pa konn anyen non. Kouman w fè pa konn anyen? Son byen m vin fè wi. Byen w vin fè, sa w vin fè byen? Son byen m vin fè wi chèf la. Oh, fè byen kòman? Silans. Fè travay nou non mesye, m te dwe wè misye penitansye deja. M wè l tonbe. Gade, sa fè lanmou. Mesye mèt san. Mesye fè travay nou, fè travay nou. Cheri, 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 leve non cheri. Mesye, mesye, mesye pran vakabon al avè l mwen non. Papye la. Bebe. Mèsi MK. Mèsi. Papye la. Vakabon. Cheri. Ou wè bagay sanl vin pran la. Genlè kay dyab wi li ta pral vann pitit mwen la. Kay dyab wi. Ou wè l touye madanm mwen wè. Wè. Malfektè. Fè byen se frèt. Mesye fè travay nou silvouplè. Nan tribinal la, w a di sa nan tribinal la. Cheri. Cheri. Leve.